Fam TV. Bedjine jounen jodi an nou wè la, pou on moun, depi on moun bezwen fè buzz, fòk li pran nonm pou l pale, pou l di nenpòtekwa. Bedjine jodi an, depi on moun ou bezwen fè hit, fòk ou pale de li an. Se pa on bagèt majik ki fè sa, ki mete m la. Donk se anpil travay, se anpil, anpil, anpil travay ki fè sa, ki vin fè jounen jodi an, moun ap pale de mwen. Fòk mwen di nou tou, stop. M ap tou di nou sa, m ap tou ba nou sa kòm konsèy. Tou pran sa kòm yon leson. Kèlkeswa sa w ap fè, depi w poko jwenn moun ap pale w mal, ap di mal de ou, ou poko janm ap fè anyen, ou poko ap travay. Konnen w ap make pa sou plas. Toutotan w pa jwenn moun k ap vini, k ap kreye dosye sou ou, k ap di nenpòt sa l vle sou ou, k ap kritike w, denigre w, tout sa ki pa bon yo, se li yo ba ou, ou poko janm ap travay, ou poko ap regle anyen. Kèlkeswa se nan katye bò lakay ou, ou poko jwenn moun k ap twaze w paske w ap fè efò avèk vi w, paske w pa mache nenpòt ki jan, sè ke ou poko ap fè anyen cheri. Leve pye w, travay, paske lè w ap fè siksè, lè w ap fè bagay ki pozitif, moun p ap renmen w. W ap jwenn moun ki renmen w, ap toujou gen moun ki renmen w, men tout moun p ap renmen w. Se lè sa w pral konnen ki valè moun ou gen ki rayi w. Donk m ap toujou konseye nou pou n travay. E lè nou jwenn moun ap pale mal de nou, piga nou fache, piga nou dekouraje, piga nou bay tèt nou pwoblèm paske se byen moun sa ap fè pou nou. Se pwomote l ap pwomote nou. Èske nou konprann sa m ap di nou an? Lè moun ap pale mal de nou, se byen l ap fè pou nou. Se pwomote, se pwomosyon l ap fè pou nou. Ou panse si m te toutouni nan lari an la m te fòl, on moun pral pèdi tan l pou l pale de mwen? An nou serye. Si m jwenn on moun fou nan lari an la m pral pale de li? Sa m pral di de moun fou an? Li gentan fou deja. Kisa m pral di de li? On moun fou. On moun fou nan on lari m pral pale de li. Sa m pral di de li? Si on moun p ap regle anyen a vi l depi l leve la se ret chita, li p ap regle anyen, li p ap travay, li gen rèv, li p ap goumen pou li. Èske m pral pèdi tan m pale de moun sa? Wè, m ap pale bagay serye avè yo, y ap di lòt bagay. Èske nou panse m pral pèdi tan m pou m pale de moun sa? Non cheri, m pa pral di anyen de ou paske w p ap travay. Pa kont, si m wè yon lòt ap avanse, mwen menm, lè m wè moun ap avanse, se byen m di de ou, m pa pale mal de ou. Lè m wè moun ap avanse, se byen m pale w. M pa vin pale w mal. Bon, konsa tou gen moun tou, lè l wè w ap avanse, se mal li vin di. On ti fi sa, sa l ap regle la, l p ap regle anyen. Sa l ap fè la, sa l panse l ap fè la, sa l panse l ye? On bagay li ye, pawòl sa yo, se pawòl egri. Donk pa fache pou pawòl sa yo timoun. Toujou kontan lè moun ap di sa paske se paske w ap travay. Se paske ou nan yon nivo ke moun nan l ta renmen ye. Se paske kounye a ou ka itil tèt ou. Ou ka itil fanmi w. Ou ka itil moun ki nan antouraj ou. Se sa k.